Hello mes amours, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante, like e ki toujou pataje ti videyo nou. E si ou menm ou poko abone, se le moman pou ou kapab fè sa, pou ou kapab antre nan fanmi an. Epi n ap kontan genyen w. Mèsi dèske ou menm ou deja abone, paske mwen deja wè ke ou peze ti bouton wouj la ke w ap gade a. Wi, li menm, li menm. Peze li, ok? Mèsi. Yeah. You awesome. Jodi an mwen vini pataje avèk nou yon sijè ki vrèman delika, ok? Ki anpil moun kòmsi dèfwa inyore li, anpil moun konn konsa, e ke moun, dèfwa moun ou pa ta panse, yo genyen movèz alèn, ok? Donk, se vrèman jenan, se vrèman, anfen, yeah. Èske nou konnen kòmsi movèz alèn dèfwa li kapab tiye estime de soi lakay yon moun, kòmsi li kapab tiye tou konfidans ou, kòmsi tiye kominikasyon e menm stati ou nan sosyete a? Jis avan ke mwen menm mwen pataje avèk nou tout sa ke ou menm ou kapab fè pou ou kapab evite, pou ou kapab gen movèz alèn, tankou swa swen natirèl ou dimwens tou tout sa ke ou menm ou kapab fè. M ap pataje avèk nou tou kisa ki kapab koze ke ou menm ou genyen movèz alèn, ok? Premye bagay ke m ap pataje avèk nou se manke pran swen dan w yo, ok? Paske si ou manke pran swen dan w yo, ou pa bwose chak jou, 2 fwa pa jou omwen, ou pa kòmsi pase fil dantè, ou pa fè tout sa yo, sa kapab koze yon movèz alèn lakay ou. Paske sa ki vin rive, lòske ou menm ou manje, epi ti kras manje genyen ki toujou rete nan mitan dan w yo, nan zansiv ou, tou sa yo, e si ou menm ou pa debarase w de yo, sa kapab koze yon movèz alèn lakay ou pi devan. Donk, se sa k fè li vrèman rekòmande pou ou menm ou kapab floss, epi pase fil dantè, epi bwose dan ou, epi tou netwaye lang ou yo tou. Donk, se sa ki ap vrèman ede ou. Yon bon ijyèn, sa ap ede ou pou ou kapab pa genyen yon movèz alèn, ok? Epi dezyèm bagay ki koz ke ou menm ou genyen movèz alèn, se kèk manje. Wi, tankou nou genyen lay, nou genyen zonyon, nou genyen kafe, nou genyen ze, nou genyen pwason. Dèfwa bagay sa yo ou konn manje yo, ou wè ke yo kite yon odè ki pa agreyab nan bouch ou. Donk, sa ke ou menm ou genyen pou fè, donk si ou nan yon date, kòmsi ou manje bagay sa yo, kòmsi ou soti a mennaj ou, sa ou ka fè, se toujou genyen ti chiklèt nan valiz ou, ou dimwens nenpòt ki sirèt mant, kote ke ou menm ou kapab yon ti kras manje apre sa pou ou kapab kache odè sa, ok? Pwoblèm ki gen lòske ou menm ou manje bagay sa yo, epis, ou manje tout manje sa yo ki lay, zonyon, pwason, ze, kafe, tout bagay sa yo, kòmsi yo fè ke ou menm ou gen yon movèz odè, se paske lòske ou menm ou ap dijere yo nan vant ou, yo pwodui yon bagay ki rele sulfide, mwen kwè, ya. Yo pwodui yon bagay ki rele sulfide, ki nan yon sans fè odè la monte. M panse se akoz de sulfure ki genyen nan manje sa yo ki koz ke ou menm sa rive ki fè ke ou menm ou genyen movèz odè lan ki ap degaje. Donk, jan m di w lan, sa ke ou sèlman dwe fè, se toujou genyen ti chiklèt ki genyen odè mant ladan yo nan valiz ou, nan machin ou, apre ke ou menm ou fin manje sa, jis pou kache odè la, ok? Dezyèm bagay, mes chéris, ki kapab koz ke nou genyen movèz odè, se lòske ou menm ou respire nan bouch, ok? Si n ap remake kòmsi lòske nou dòmi nan lannwit, saliv nou li diminye, ok? Paske nou kouche, gen anpil moun yo respire nan bouch, e si ke ou menm ou respire nan bouch pandan ke ou ap dòmi, w ap remake odè ki ap soti nan bouch ou an, li pa twò bon, ok? Li pa twò twò santi bon, li dezagreyab, li vrèman dezagreyab. Menm lè tou ou pa respire nan bouch, li toujou, ou toujou pa renmen odè la. Men, si kòmsi ou dòmi bouch ouvè tou, ou se yon moun ki respire nan bouch lòske ou ap dòmi, w ap wè odè a li pi, pi, pi dezagreyab. Epi katriyèm bagay ki kapab koz ke ou menm ou gen yon movèz alèn tou, se kèk medikaman ke yo jwenn ke ou menm ou kapab pran ki koz ke ou gen yon movèz alèn. Paske yo di gen kèk nan medikaman doulè yo, gen kèk medikaman ki bon pou anxiety, kòmsi depresyon, tou sa yo, e yo menm di gen kèk nan medikaman tansyon yo tou ki koz ke yon moun li kapab genyen movèz alèn. Ya, tout sa yo tou kapab koz ke ou menm ou genyen yon movèz alèn. Epi dènye bagay ki kapab koz ke ou genyen yon movèz alèn se si ou fimen, ok, si ou fimen sigarèt, dayè tabak la, li pa vrèman gen yon bon odè ke sa, e si ou menm kòmsi ou fimen, ou pap vrèman gen yon ide kòman kòmsi sigarèt la li menm li santi, ok, paske ou jis renmen sa, ou jis ap fimen. Men kòmsi lòt moun ki kote ou, dèfwa y ap konnen, y ap ka wè ki sant ke ou menm kòmsi ou ap degaje. E dayè menm lè kòmsi yon moun ap fimen tout tan, si ou ale swa nan yon pwogram ou di mwens yon kote kòmsi gen moun ki ap fimen, si ou menm ou pa fimen, lòske ou wè ou soti kote sa, ou gen dwa santi rad ou, ou jis wè ke ou pa renmen sant ki ladann nan. Donk sant tabak li pa vrèman agreyab ke sa, ok. Donk m sot pataje avèk nou tout sa ki kapab koz ke ou menm ou genyen movèz alèn yo. Si m fè yon ti revizyon, se ou menm ou manke pran swen dan w yo, epi si gen kèk manje tou ou manje ki kapab fè ou genyen movèz alèn, epi tou genyen tou si ou respire nan bouch, sa kapab koz ke ou genyen movèz alèn. Si gen kèk medikaman ki koze sa tou ou ap pran, yo kapab fè ou gen movèz alèn. Epi dènye a tou, si ke ou menm ou fimen, sa kapab koz ke ou menm ou genyen yon movèz alèn, ok. Premye bagay kòmsi m ap pataje avèk nou ke nou kapab fè pou lite kont sa, se premye bagay la, se bwose 2 fwa pa jou, ok. Omwen 2 fwa pa jou bwose, pa gen à sortir de là. Gen kèk bwòs menm ki plis, m te kapab di efektiv, ki kapab ede ou byen debarase kras nan bouch ou. Donk m ap pataje avèk nou. Wè, nou tèlman zanmi, nou tèlman close, men m ap montre nou bwòs ke mwen menm mwen bwose dan m, ok. Donk sa se yon bwòs ke mwen menm mwen genyen ki elektrik. Epi lòske mwen menm m ap bwose l, mwen sèlman peze bouton konsa, epi se konsa li bwose tout dan mwen yo byen, li etire kèk. Mwen fè eksperyans lan lòske mwen bwose avèk yon bwòs ki pa elektrik, avèk yon bwòs ki elektrik, ya, dan mwen yo menm yo pi byen bwose, ok. E malgre sa, bwòs sa li pa fin fè tout, tout, tout travay yo, ok. Donk, premye bagay la se bwose dan ou omwen 2 fwa pa jou. Epi, dezyèm bagay la, mes chéries, se yon lòt bagay ankò, se pa bliye bwose lang ou yo, ok. Lang ou se vrèman enpòtan. Menm genyen bwòs tou pou kapab bwose lang ou, ok. Li fèt konsa, donk ou menm ou kapab bwose lang ou. Ankò, mes chéries, pou nou kapab konnen, se toujou floss, sa yo rele pou itilize fil dantè. Mwen pral pataje avèk nou 3 bagay ke mwen menm mwen itilize, ok. Fil dantè, yo di ke ou ta dwe itilize fil dantè chak jou, ok. Mwen itilize sa, li genyen mant ladan, dèfwa mwen sèlman itilize li, epi mwen pase li nan dan mwen yo, tou sa, e dèfwa mwen pa twò twò abil avèk sa, mwen itilize sa tou, ok. Sa li menm li pi fasil, ou sèlman antre li nan dan ou yo, tou sa, epi li vrèman tou fè yon bon travay, epi sa tou li gen yon mant ladan ki vrèman, vrèman ede m byen pwòpte, ok. Mwen gen sa tou, m pa t ka deplase l vini ansanm avèk li, m ap montre nou kote ke mwen itilize yon dlo tou. Se enpòtan tou dlo pou ou menm ou kapab dèfwa sekwe bouch ou, kòmsi dlo yo vann yo tou pou bouch ou yo, ou kapab kòmsi rense bouch ou. M kwè yo rele yo dlo rensaj, yon bagay konsa, ou kapab itilize li nan bouch ou, ok. Donk sa, mwen itilize dlo mwen mete ladan, epi mwen itilize tou dlo rensaj ke mwen menm mwen mete ladan, epi nou sèl, li elektrik, ou sèlman pase bouton, epi dlo a kòmsi vini avèk yon ti presyon tou piti, kote ke mwen pase l nan tout kwen dan m yo, nan tout sa yo, epi se konsa ke mwen menm dan mwen yo, yo vrèman, vrèman netwaye. Ok, donk, sa se yon lòt bagay tou si ou menm ou vle, ki pi fasil, ki pi rapid, olye ke ou menm ou itilize de bagay sa yo pou kapab netwaye dan ou yo. Ok, donk sa se premye bagay yo ke ou menm ou dwe fè pou ou kapab debarase de movèz alèn. Ok, epi lòt bagay ki genyen, kòmsi si ou wè ou fè tout sa yo, ou toujou gen movèz alèn, m panse gen kèk bagay natirèl ke ou menm ou kapab fè ke mwen pral pataje ansanm avèk nou. Bagay ke mwen bliye pataje avèk nou, mes chéries, se si ou kapab se wè yon dantis chak 6 mwa, ok? Donk, nou asire nou tou ke nou menm nou fè sa, nou wè yon dantis chak 6 mwa pou kapab netwaye dan nou yo. Paske defwa ou konn ap fè sa yo, epi ou al kay dantis, epi ou wè yo gen lòt travay kòmsi yo fè. Ok, donk se vrèman enpòtan. Omwen si ou pa ka fè li chak 6 mwa, yon fwa pa ane a, eseye wè tou si ou kapab pou kapab wè yon dantis. E si m ka konprann gen kèk moun ki pa genyen mwayen sa, ki pa ka fè tout sa yo. Donk sa ke ou menm ou kapab fè, bagay natirèl, se rense bouch ou avèk dlo sale, ok? Yo, kòmsi dapre etid ki fèt, yo wè ke dlo sale kapab ede ou retire kèk bakteri nan dan ou. Donk sa ke ou menm ou ap fè, se sèlman pran yon ti dlo, epi ajoute yon ti sèl ladan l, ou kapab souke li nan bouch ou chak 2 fwa pa jou, epi se konsa ou fè ti tranpe avèk bouch ou, epi ou jete dlo a, ok? Donk se konsa ou menm ou kapab fè yon dlo rensaj avèk bouch ou. Epi yon lòt dlo rensaj ou kapab fè ankò, se avèk bikabonat. Ok, sa w ap fè ankò, se dlo, epi ou ajoute yon ti kantite bikabonat ladan, ou pa bezwen gen anpil, ok? Epi ou kapab souke tou nan bouch ou 2 fwa pa jou. Se konsa, sa ap ede ou tou avèk kèk bakteri, epi l ap ede ou tou avèk movèz alèn. Ankò ki kapab ede ou netwaye bouch ou, se lalwa. Lalwa, mes chéries, ya. Lalwa, sa ke ou menm ou kapab fè avèk lalwa, se kòmsi ou wè lè w koupe lalwa, jèl ke ou menm ou wè anndan lalwa sa, ou kapab pran li, ou blende l, ou fè jèl la avèk li, oudimwens ou jis pran l konsa, ou mete nan bwòs, ou eseye bwose bouch ou avèk li, ou kapab fè sa tou 2 fwa pa jou, epi sa ap ede ou tou, paske lalwa li nan yon sans antibakteryal, oudimwens antibakteri, li kapab nan yon sans ede ou debarase kèk bakteri nan dan ou, nan zansiv ou, ki kapab koze ke ou menm ou genyen movèz alèn. Oudimwens tou, ou kapab sèlman pran dlo a, ou sekwe nan bouch ou, ou kite li fè ankò swa 30 segond oubyen yon minit, answit ou jete dlo lalwa a, epi se konsa. Lòt bagay ankò ke m ap pataje avèk nou se pèsi. Mwen sonje lòske mwen menm mwen te fè videyo pèsi an, mwen te yon ti kras bwose sa. Men sa ke ou kapab fè avèk pèsi a, ou kapab fè te pèsi, epi ou sekwe nan bouch ou tou, ou sekwe l fè 30 segond, ou jete l jiskaske kòmsi ou debarase w tou de movèz alèn. Ou kapab fè tout sa yo tou pandan 2 fwa pa jou. Epi yon dènye bagay m ap pataje avèk nou se te vè, mes chéries. Te vè ankò se yon bon, bon, bon bagay. Ou kapab bwè te vè chak jou. Ya, chak jou ou bwè ti te vè ou, lòske ou menm ou pral manje, ou kapab bwè yon tas te vè, sa ap ede ou tou goumen kont movèz alèn. Oh, m te di dènye bagay? Non, sa pa dènye bagay la. Epi yon lòt bon bagay ke ki benefik pou tout bagay ankò, se bwè anpil dlo, ok? Bwè anpil dlo kapab ede ou debarase movèz alèn, ok? Ya, m panse se tout sa ke mwen te genyen pou m pataje avèk nou, mes chéries, paske movèz alèn se pa yon bon bagay, jan m di nou an, li kapab tiye anpil bagay nan nou, tiye konfidans nou, tiye estime de soi nou, tiye estati nou nan sosyete a, dèfwa moun kapab gade w yon jan ke ou menm ou pa menm konnen, ok. Ya, donk se vrèman enpòtan pou nou kapab pran swen kò nou, pran swen bouch nou tou. Donk m te kontan pataje avèk nou. Si ou menm ou te renmen, pa bliye like, kòmante epi pataje ti videyo avèk tout moun ou panse li kapab itil. Epi, ya, kòm sa se yon sijè ki sansib, m pa di w al pataje l avèk moun konsa, men jis poste l yon kote ou panse anpil lòt moun ka wè l. Paske ou gen dwa pataje l avèk yon moun, moun nan di, ou konnen m gen bouch santi? Tou sa ou konnen, paske se yon bagay dèfwa, ou konnen yon moun gen, ou pa ka di l sa, ok? Donk se, sof si kòmsi ou close, close avèk moun nan, ou kapab di l sa, men se toujou jenan, ok? Ya, m panse m pale twòp, m ap kite nou, n ap rejwenn pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, babay!